Fè chwa yon laptop se pa bagay ki janm fasil pou yon pwoudusè ki fèk ap kòmanse. Souvan nou twonpe nou de moun n ap mande ki laptop ki pi bon pou n kòmanse. Epi moun sa ki pa gen pyès ide sou kesyon w poze l la, li tou kòmanse fè w kwè se laptop 2000, 3000 dola pou genyen pou kòmanse pwodui mizik. Epi ou menm ou tou wè misyon enposib, paske tout kòb sa pou sèlman yon laptop, ou tou wè rèv sa pa ka reyalite. Ebyen zanmi, sa fini. Jodi a ou pral dekouvri 5 meyè laptop, meyè pri mache. Sa k pi bèl la, se laptop ki soti de 300 dola jis rive 1800 dola ameriken. Se pa laptop kana non souple. M vle di w se pa laptop ki pral friz, ki pral strese w nan sesyon record ou yo ak miksaj masterizasyon ou yo. Si w vle dekouvri 5 laptop sa yo, jis moute sou chanèl la kounya, w ap jwenn videyo a konplè ki pral esplike w ki pwen ki pi enpòtan lè w ap chwazi premye laptop ou. E sa poko fini la toujou. Mwen menm kite menm laptop ke m mansyone nan videyo nan deskripsyon videyo a. Sa vle di jis desann nan deskripsyon, w ap jwenn link tout laptop yo pou w al achte yo sou Amazon. Epi laptop m chwazi yo pa sèlman laptop ki la pou presipyent non. Se laptop moun ki gen gran avans nan pwodiksyon mizik ka achte pou travay. Bon, twòp pale anpil, moute sou chanèl la kounya al gade full videyo a wa banm nouvèl. Sa w ap tann toujou, rantre sou chanèl la. Si se sou TikTok w ap gade videyo sa, men non chanèl la, men ni, Swagbeat 2. Just moute sou YouTube tape Swagbeat 2 epi w ap wè full videyo a. Swag on the beat.